Gaël. Mezanmi, manman, mizik sa mache nan sanm. Pa konn kote pou met kò m. Franchman, m pa konn si m anfòm. Pi byen pase m, yo pa ka fè bagay sa. Non, yo pa janm ka brase ren yo konsa. Di m kisa w anvi, pa vle w ban m manti. Oui, mesdames et messieurs, on est de retour. Toi, tu as vu? T'avais pas vu, toi? Ok, d'accord. Oui, mesdames et messieurs, on est de retour avec l'émission. Et merci, Finley Campbell. Mouah, mouah, mouah. I love you. Mouah. Thank you so much. Thank you, thank you, paske gon moun la k ap veye, k ap gade, alòske ki la li menm ap fè lòt afè l. Antouka, mèsi Finley Campbell, m renmen fanatik sa yo k ap veye sur moi. Oh, je vous adore. Mouah. Konn sa m ap fè, poutèt sa, m vle pou mete nimewo telefòn ou, telefòn, ti telefòn, nimewo telefòn ou, e ekri mwen pou m ka voye, e, ok, ekri m sou 954 300 15 66, m ap voye on package Fritay Factory Seasoning fè w kado, paske ou son bon bagay. M swete Etazini, wi, si w Ayiti, I'm sorry, you're not gonna have it. Men si w Etazini, m ap voye on pake Fritay Factory box fè w kado pou di m kisa w panse, epi vin fè kòmantè lè w fin goute li pou di m sa w panse de li. Ok, Finley, thank you so much. Pou nou retounen, jan nou t ap di a, mesdames et messieurs, nou retounen, nou gen mesye Clifford Dessable ki ansanm avè nou. Clifford, li t ap rakonte nou vi li, kijan l te fè, kijan l kòmanse, ki kote l te pase. Nou menm, moun ki fèk monte sou live la, ki pa t la o kòmansman de emisyon, m ta renmen, lè nou fin gade l aprè, nou ka toujou retounen pou n ka tande kisa Clifford t ap di, kòman l te kòmanse. Se pa just vini li vini li jwenn, oh, bay Cliff li pou mwen. Ou konnen l, Clifford? On kòmantè? Wi, li di ba li, pou m ba ou l pou li. Donk, pou n montre ki kote l pase, ki jan l te kòmanse, ki fè l rive kote l jodi a. M tounen la isit, espesyalman Ozetazini, fò w gen disiplin pou reyisi. Pa konprann ou parèt la, tout bagay, ou jwenn tout bagay sou yon plato dajan, ou vin ouvè kò w, pale, se pa bagay konsa. Epi, jan l di a, lè w rive jwenn moman difisil sa yo, se sa k pral detèmine ki jan de moun ou ye. Èske w ap rete, lè w tonbe, èske w ap rete atè a, w tonbe ap kriye, w ap osnon w ap leve, w siye dlo pou w avanse. Paske lavi a pa fasil, lavi a difisil, w ap jwenn de kou, w ap jwenn de bon moman, w ap jwenn de move moman. Se ou kounye a kounye a k pral detèmine kiyès ladan yo ou vle, ki jan de moun ou vle, ki modèl, egzanp ou vle bay pou moun k ozalantou yo. E Clifford ap fè sa prèv. Mezanmi, medam e mesye, an 2017, m pa t konn pati sa a non, fò m di nou sa. An 2017, m te toujou wè l ap byen mennen, mwen menm m pa t janm panse l te gen pwoblèm. Kòm anpil moun toujou panse, lè w ap gade yon moun ap souri and everything, kè l kontan, ou toujou panse ke moun nan oke. Sa konn rive pafwa moun nan konn ap pase pa des moments les plus difficiles ke w te ka imajine, petèt si se te ou menm ki te nan plas li, pa gen anyen ki te ka kenbe w. But, pourquoi je me vois en trois? Ah oui. But, mais, je contrôle. Oh, m ap kontwole. Men, sa pwouve ki karaktè ke w genyen ki fè kijan ou ka fè fas avèk difikilte ke w ap rankontre nan lavi w. E jodi a la, imagine toi, li te kreye yon ti biznis ki rele Focus Media par le passé. Konsa, konsa, yon jan, konsa. Li pa t menm panse si se biznis sa jodi a la ki te ka menn sousi. Epi kounye a la, men nou gon milyonè sou tab la la, k ap pale ansanm avèk, kisa? Yo di se sa. Poukisa nou menm Ayisyen, nou toujou pè di lè nou gen kòb? M pa konprann bagay sa. Ki pwoblèm nou? Se sèl nasyon ki toujou ap sere lajan yo. Poukisa? Bon, m pa konnen. Li pa konnen. Mwen si m, non pa si m milyonè, lè m milyonè, m ap ouvè kò m pou m di wi m milyonè. Paske se pa vòlè m vòlè l. Sitou nan peyi tankou isit la, m pa gen, IRS p ap kouri dèyè mwen, m p ap kache pou FBI, m pa nan anyen ki legal. Oh yeah, m ap kale kò m. kòm pou m di. IRS ap kouri dèyè w, y ap bezwen manje l nan men w. Non, y ap pran taks. Fò w peye yo taks yo a, kontan pou taks yo w ap ba yo l, ou konprann? Non, ou pa ka peye tout taks, ou pa ka peye twòp taks. E pa sa k fè nou nan kont avè yo. Nou toujou, Ayisyen toujou ap chache yon fason pou l kontounen sistèm nan. Ou pa ka di sa, gade prezidan w di, prezidan w pa peye taks. Mwen, Amerikèn mwen. Ou konprann? E li di w se paske l smart k fè li pa peye taks. Ebyen, sa m ap di w la, men se kontounen sistèm. On miltimiliyonè, bilyonè oubyen milyonè, m pa konnen sa li ye. Fake, fake. Li di e bilyonè li ye, e pa vre. Kòmsi, he's faking it till he make it. Se konsa bagay la ye. Antouka, mwen menm, m fè respè m, m peye moun yo taks yo, m pa fè bouch mwen non, mwen m pa vle gen pwoblèm nan mi. M vle kòmsi lè m parèt pou m kanpe sou talon kikit la, m ap kale kò m pou pa gen moun ki di vin lonje dwèt sou mwen. Espesyalman IRS, paske m pa vle nan kont a mesye sa. Jan e patnè m Caroline renmen di, li enteresant, sò l fè tout afè l dwat. Exactly! Pou lè l ap fè enteresant sou social media. Exactement! Pa gen moun ki ka di anyen. Mezanmi, paske se yon bagay ki di lè w gon, ou gon etikèt nan do w. Mwen menm, m te gon konpani, m gon yon moun ki t ap travay avè m, moun Ayiti, li vòlè yon pakèt kòb sou konpani an, li pran kòb sou non m. M isit, m pa Ayiti non. Moun yo mwen ap rele mande lajan. M peye yo wi. Konn poukisa? Pou moun pa vin di m vòlè manke m dega, m ba yo l. M di men misye ou p ap janm anyen. Ou achte respè w. M peye yo. Donk se konsa m toujou di moun mwen m renmen gen rezon. M renmen gen rezon pou m pa nan pwoblèm avèk moun. Donk Clifford, ou menm ki la jodi a la, aprè 3 zan deksperyans sa yo, aprè tout sa w aprann de lavi ki fè w moun ou ye jodi a la, Ah, ki fè w, non, m p ap di moun, ki fè w antreprenè ke w ye jodi a la, ki sa k fè ou deside chwazi, paske w konnen anpil moun toujou di Ayisyen pa sipòte, you know that. Oh, Ayisyen pa sipòte, Ayisyen pa konprann, Ayisyen sesi, Ayisyen sela. Ou konnen nou menm ankò nou toujou ap pale Ayisyen parèy nou mal, paske nan le sans, nan jan, yo, Ayisyen an li menm, pou nan sa ki ta potansyèl kliyan w lan, li toujou di w konsa, oh, mwen m se yon blan, menm jan maten an m ap pale yon moun ki rele m, li di m konsa, Ruth, m bezwen moun ki fè direct marketing. Non, marketing, li di marketing. M di, oh, I have someone. Kiyès? M di, ah wi, Clifford Desabbe is good and everything. Epi li di, is Haitian? I said, yeah, he's Haitian, why? You know, I need direct, m di, what you mean by direct marketing? Eksplike m byen avan m reponn kesyon an. Epi di, bon, wi, m bezwen moun. M di, non, non, pa fè bagay sa yo. M di, non, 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 si w bezwen fè yon kanpay, bagay medya, konprann, ou fè yon finèl pou ba, paske li gen yon bagay MRI ke l ap ouvè, yon kòmsi bagay pou fè bagay sa yo. M di, se jan de, a nivo sa a, li ka jwenn lead pou bagay sa yo. Li di, ah, enben ok la, ah, m gon pòtoriken la ki zanmi m ki konn fè sa pou mwen. Ba, m di, men rele pòtoriken la, kòman rele m fè? Wi, non, men malerezman, m ka di w sa, se, pandan yon pakèt tan vrèman, kliyantèl mwen pa t vrèman yon kliyantèl ayisyen, paske poukisa, malerezman, yo pa kwè nan, nan nou. Nan, wi, e non sèlman sa tou, yo pa kwè nan depanse kòb pou yo pwomote, pou yo fè kanpay pou yo pwomote biznis yo. Ou konprann? Anpil ladan yo, anpil antreprenè ke mwen te gen chans rankontre, yo kwè petèt nan peye yon grafis 100 dola epi l fè yon ti bagay pou yo, yo poste sou Instagram. Yo fè Instagram yo bèl, men vrèman pa gon estrateji pou y ap vann. Yo gon pakèt follower, men yo pa vrèman gon kanpay, yo pa gon òf pou y ap ofri moun pwodui yo vrèman. Ou konprann? Yo just fè de se de bèl ti grafik, poste sou Instagram, epi pou yo, men sa k rele digital marketing nan, that's it. Ou konprann? Tandi ke, gon bagay anpil moun pa konnen, tankou, dèfwa, ou konn wè yon moun ki ka petèt gen 1000 follower sèlman sou Instagram. Li fè plis kòb. Li fè plis kòb, paske li gon ad k ap run tou, k ap fè de òf, and moun ki konn ap achte òf sa yo, ki konn ap pran òf sa yo, se de moun ki pa menm petèt sou Instagram moun nan menm. Moun nan wè òf lan, li pran l, li klike sou li, l al tonbe nan yon paj, li pran credit card li, li peye, epi l jwenn li, epi l reachte ankò, l reachte ankò, li pa menm monte sou Instagram moun nan menm. Ou konprann? So, anpil antreprenè lye kesyon de òganik. Wi, trafik òganik. Trafik òganik lan, kòm ou ka fè kòb avè l, se vre, men se pa li menm vrèman ki lafè a. Men m panse plis pale anpil li ye ke. Ou konprann? I'm telling you, yo fè w pale plis ke autre chose. Paske moun nan pral ekri w, poze w kesyon, tèl bagay, tèl bagay, epi direct sell. Mwen, m fatige a bagay direct sell la. M pa bezwen rankontre ankenn moun pou m vann ou. No, I don't want to do that. Nan tan sa a, nan tan sa a, direct sales lan, ou ka ranplase l pa yon webinar. Gen anpil bagay ou ka fè. Donk, pa egzanp, business call center a, sa ke m gen, m gon webinar ki on 24 sou 24. Moun nan wè ad lan, li wè job lan, alò m eksplike li nan 2 minit sa l ye. Depi l klike, li vle plis enfo, m voye l nan yon paj, epi li gade yon webinar otomatik ke m te fè live, men m te anrejistre, ki dire 40 minit. So moun nan fin gade l nèt, li gen tout enfòmasyon ke l vle, epi nan fen an, M ba l yon link kote ke l ka aplike. Epi otomatikman l aplike, nou jwenn lead lan. Men la, you talking about English or Creole? No, English. Sa se, okay. Yeah, English. E, paske se pa, alò, se yon bagay ke nenpòt nasyon ka fè, men m pa gen enterè al pwomote l an kreyòl, paske se avèk de gwo konpani ki isit ke w ap travay, se pa kreyòl ou pral pale. So, m pa vle bay moun nan the wrong impression pou moun nan konprann ke se Ke l ka fè l, alòske si anglè l pa bon, l p ap kapab. Egzakteman. Si l pa pale anglè, paske se a de kliyan, se a de kli, alò, l pral pale a tout kalite moun ki nan Etazini an, k ap viv nan Etazini an, ki bezwen sèvis a la kliyantèl. Blan, chinwa, panyòl, alò tout tip de moun. Ou konprann? So, sa vle di ke se yon bagay oblije pale anglè no matter what. So, kèlkeswa nasyon l ka fè l wi, men fòk ou pale anglè. Ok. Ou konprann? Donk, ki pwojè, alò, what is the next step with Focus Media? Bon, next step mwen, se vrèman rantre plis nan coaching nan. And rantre nan coaching nan, e kòmsi, e pou m atenn yon mas moun. Ou konprann? Tankou pou ane 2021, m ta renmen at least pou m touche 2000 antreprenè. Ou konprann? And se, menm lè se pa mwen menm ki pale avè yo dirèkteman, pèsonèlman, men mwen vle kreye kòmsi de platfòm ki genyen kòmsi de coaching session ladan yo, sou diferan bagay. E pou ke moun nan li ka pran, li ka swiv, gen yon pakèt k ap gratis, ke m kòmanse, e m kòmanse kreye yo depi kounye a. Ou konprann? E paske, youn nan bagay ke m vin reyalize, e anpil moun fè erè sa, tankou gen de seri de bagay ou konnen, you take it for granted. Ou konprann? Tandi ke gen anpil moun k ap struggle ansanm avè l. Ou te ka share. Wi, tou resaman la, mwen gen yon kliyan ke m fin fè yon logo pou li. Epi, li genlè ap eseye fè yon invoice. Men sa vin fè l yon pakèt tan paske li genlè ap fè invoice lan sou diferan platfòm, oubyen l ap design li, etsetera. Tandi ke gen yon aplikasyon ki rele Wave, ki menm jan ak QuickBooks. Lè w fin set up li, ou ka fè yon invoice nan 5 minit. Men ou fè l sou PayPal tou, sou Stripe, tout sa, ou gen invoice tou. Egzakteman, egzakteman. E, so, m tou fè yon ti fòmasyon pou li sou Wave, epi m anrejistre l. M pataje l avèk kèlke lòt moun, tankou, ou wè ke moun yo trè, yo kontan vrèman, paske yo pa t gen enfòmasyon sa a, oubyen yo te konn ap fè l yon lòt jan ki pi difisil, sa vin fasilite yo vrèman latach pou yo. Ou konprann? So se bagay sa ke m vle kreye plis. Paske se pa, m pa wè aspè fè kòb lan sèlman, men m wè kòmsi yon devwa kote ke pou m konekte plis avèk antreprenè ayisyen. Ou konprann? E fè nòmalman, what is your target market right now? Yeah. Non, men, alò, biznis lan toujou kontinye ap fonksyone. M pa gen pwoblèm, kòmsi m toujou ap kontinye ap fonksyone. You know, we're a full team. And tout aspè sa san pwoblèm. Men, tankou, mwen menm, m vle konekte plis avèk antreprenè ayisyen. Fè yo konprann de seri de bagay, paske anpil ladan yo, se paske yo pa konprann de seri de bagay ki fè yo pa fè de seri de apwòch. Ou konprann? Challenge lan ke m mete yo an, e pou 30 jou an, kote ladan l lan. That was tough. Very successful for me so far, paske yo vin gen chans aprann, ou konprann? Yo vin gen chans aprann yon pakèt bagay pandan 30 jou. Nan yo vin konprann estrateji yo. Kounye a nan fen an, se de bagay. Swa y al fè l pou kont yo, si yo kapab fè l, that's fine. Ou konprann? Oubyen yo di Clifford, I need help with your team to help me move forward. That was tough, though. Ou konprann? Men moun nan pa pral just rete pou l di, Clifford, m bezwen fè marketing. Li pa pale konsa ankò paske l konn estrateji an, li konn kisa pou l fè. Ou konprann, l ap di Clifford, m bezwen fè tèl bagay, tèl bagay, m ap fè tèl òf, m ap fè tèl bagay, tèl bagay, tèl bagay, m just bezwen èd avèk pati teknoloji an. Ou konprann? And gen anpil antreprenè ayisyen k ap travay avè yo kounye a la, se apati de challenge ke m te mete yo an, ki, paske, si se pa challenge sa a, m ta oblije fè tout, pa egzanp, bagay yo montre yo nan challenge lan, m ta oblije fè videyo mwen menm pou mwen. Ou ta fè tout travay la pou kont yo? Ou ta fè tout travay la pou kont yo? Tout travay la, yeah. So, dèske m vin jwenn yon bagay, travay la gentan fèt pou mwen deja, m mete yo ladan li, epi kounye a la de la, se sa ke m gide yo tou pandan. Epi an menm tan tou, li bon paske tu sais les Haïtiens, yo kwè nan blan, hein. Yo kwè nan blan. Wi, wi. Yo kwè nan mesye Leblanc. Si se te ou menm ki te fè videyo a pou yo an kreyòl la, de ki tenten l ap pale la? Ou konprann, men lè kòm wè se mesye Leblanc ki di l, se pa twa menm ki di l. Donk kounye a la se pawòl levanjil. You know, nou pa bezwen fache non, men kòm se yon reyalite ke mwen di an blag, men se yon reyalite ke li ye, paske depi blan fè l, li bon. Exactement. Malerezman, se konsa li ye. Malerezman, yeah. Wow. Donk se next step ou gen, konbyen antreprenè ki te patisipe nan ekip ou so far ke ou gentan coach nan bay challenge la? E m te gen apeprè 5 gwoup, wi. M te gen apeprè 5 gwoup. An mwayèn, gwoup yo konn gen 7 a 8 moun ladan l. Men m fè yon ti kanpe kèk tan, paske m ap, pou m ka estriktire l, pou m ka estriktire, pou m pa jis fè l. Epi, lòt bagay ke m te konn fè tou, m te konn fè yon gwoup WhatsApp avèk yo. E m ap yon ti jan retire kò m nan sa, paske li vin yon ti jan difisil. Bon, li mande w anpil tan, paske tout moun yo, they gonna try to reach out. Egzakteman. E mwen menm se te youn. Lè m ekri w pa reponn mwen, m nève! Sa l ap fè la? Li pa reponn mwen. Li vin difisil, men mwen vin gen yon kolaborasyon ke m fè avèk yon lòt partner, Johnny, li se yon coach tou, ki an Ayiti. Men misye vrèman bon sou bèt li. But, ou konnen, misye challenge li se paske l an Ayiti. But very smart guy, very sharp guy. E n ap kolabore ansanm pou nou kontinye mouvman sa a. An Ayiti? Non, online. Non, li menm li an Ayiti li menm. Non, but what I'm saying, ou pa panse yon bagay konsa ka mache Ayiti tou? Dans le système haïtien? Non, men li menm li gen moun an Ayiti ke li mete antre ladan? Ki antre ladan, li gen moun ke l mete, li fasilite yo, gen moun, pa egzanp, konn gen pwoblèm kat, li peye yo ak kat pa l, moun yo ba l cash lan, moun yo ba li l an goud. Oh, that's So, yeah, he's doing a lot. Ou konprann? He's doing a lot down there. Men ou konnen gen anpil challenge, pouvwa d'achat, etc. But li avèk, l ap fè kòmsi li vrèman ap frape di. So, n ap kolabore ansanm pou nou mete ansanm pou nou fè mouvman an pi gwo. E petèt nou pral fè yon, bon, pa petèt, nou pral fè yon lekòl menm. Nou pral fè yon Facebook group, olye ke m mete moun nan sou gwoup WhatsApp, nou pral fè yon Facebook group pito. Ou konprann? So, W ap mete tout ansyen manm ki te ladan avèk nouvo and everything? Wi, of course, of course, tout moun. Tout moun ap ladan l, paske se enfòmasyon ke nou pral pataje. Nou konprann? Se enfòmasyon ke nou pral pataje. Paske anpil moun, mwen gen moun ki konn pè pataje enfòmasyon, se paske de moun petèt ki pa kwè nan tèt yo. Ou konprann? I don't think it's about kwè. M panse plis se yon kesyon de selfish, tu vois. Paske moun nan Ayisyen gon sistèm, m konnen pou mwen sèl. E mwen sèlman ki konnen, you don't know, ou m pa bezwen konnen. Se malerezman, se sa k fè petèt nou son pèp. M ap gade wè lòt nasyon, m sonje, kòmsi m pral pran espas la, epi kounye a, m gon zanmi m, il est de Venezuela, epi li te gon, nan plaza a, li gen yon dental office, paske il est dentiste. M ap di, pa gen lokal ki vid la, bagay sa la. Li di, oh, men wi, sa vid. Men nimewo telefòn, men dis, men m di, oh, epi li ouvè pòt la. San m poko pa, li moutre m anndan. Lè fini m di konsa ke kèt. Ah, bon, e sa m anndan pita. Li di, pa gen pwoblèm. M gentan gen moun nan tou ki ka fè contractor. M di, kòmsi he gave me everything right away. Ayisyen an pitit, I'm sorry, menm lè nou fache, men se la reyalite. Li t ap kòmanse koupe kout djo, li jay la, bagay sesi la, li ba w tout sa w konnen ki egziste pou l pa ba w enfòmasyon. Yeah, tèlman gen, jan m di w, tèlman gen biznis deyò a. Tout moun ap manje. Menm lè yon moun se nan menm domèn ou ye ansanm avè m, m pa konsidere l konpetisyon. Paske tèlman gen opòtinite deyò a, tèlman gen small business, ou konprann? Se yon peyi small business ke l ye. Sa vle di Espesyalman ke Florida. W ap jwenn, tout moun ap jwenn. E non sèlman sa tou, e mond digital marketing nan se yon mond, se tankou m ta di w medsin. Chak moun espesyalize yo nan yon bagay. Ou konprann? Gen moun ki espesyalize yo nan YouTube. Gen moun ki espesyalize yo nan Google. Ou konprann? Google search. Gen moun ki espesyalize yo nan Facebook. Gen chatbot. Gen moun ki ekri. Ou konprann? So, sa vle di ke youn ap toujou bezwen lòt. Ou konprann? Tankou m gen plizyè, kòmsi lòt agency ke m rankontre lè m al nan konferans, yo gen de bagay byen espesifik ke yo fè. M itilize yo, m itilize yo kòmsi, m ka di, frequently. Ou konprann? Vrèman, paske yo gen de bagay ke yo espesyalize yo sou yo ke mwen, mwen pa fè. So, lè m gen pou m fè l pou yon kliyan, m just kite yo fè travay lan pou mwen. Ou konprann? M kite yo fè l. Epi mwen menm, m just repòte back bay kliyan m. I mean, mwens tan pou ou tou, ki give you more time to have other, you know, other, more customers. Paske lè w chita ou stuck nan sèl bagay, ou pa janm explain. I mean, Yonn nan bagay ke m te aprann ane sa a tou, se kesyon de kòman pou m fonksyone as on biznis, pa vrèman as on self-employed, paske se de bagay, se de konsèp ki diferan. Ok, fè la diferans pou nou la. Paske avan, m ka di pa egzanp 2019, m te plis self-employed nan le sans ke tout, se kòmsi tout bagay te pase pa mwen. Ou konprann? Se kòmsi si m tonbe la, biznis lan p ap ka kontinye ap fonksyone. Ou konprann? Yonn nan bagay ke kòmsi m vin aprann vrèman avèk yon coach ke m vin aye ane sa a ki pou ede m, se ke misye vin fè m sistematize de seri de bagay. M gen de seri de bagay la, ekip lan ka avanse san mwen, san m pa menm involve menm. Kounye a sa vin ban m tan pou m plis fokis sou al chèche kliyan, rantre kliyan plis. Ou konprann? Paske avan, se kòmsi m al chèche kliyan an, epi kounye a la fò m ap manage kliyan an tou, ki vin pran tout tan m. Kounye a la, ki kòmsi, se kòmsi m ta di w si m vin pran 10 kliyan oubyen 15 kliyan, m vin tèlman bizi ap manage yo ke m pa menm gen tan m al chèche lòt. Ou konprann? On biznis vrèman pa fonksyone konsa. Ou konprann? So, se diferans sa k genyen ant self-employed, paske gen anpil moun se yo, alò, li pa yon pwoblèm non, men se diferan staj, fò w konn diferan staj yo, fò w toujou vle al nan lòt staj la. Ou konprann? Ou vin tounen yon, lè w se yon, kòm si yon self-employed, dèfwa ou just son esklav de biznis la. Ou konprann? Si tu n'es pas là, rien ne va. Rien ne va, e non sèlman sa tou, ou vin ap travay, pa egzanp, 80 èdtan pa semèn. Ou konprann? Ki pa yon pwoblèm o depa, paske mwen menm o debi kòmsi m te konn fè l, paske m te vle fleksibilite a. Men gon kote ou vin rive, kòmsi m vin yon ti jan fokis sou quality of life. Tankou m vle fè tan avèk pitit mwen, se pa jis rete m ap travay 70 èdtan, just kouri dèyè kòb lan. Striktire biznis lan kote ke si pitit mwen ap fè yon bagay lekòl li, m ka ale. Ou konprann? Si gon lòt bagay pou m fè, si m bezwen pran ti vakans, m ka ale. Donk ou rive jwenn balans la. Se balans sa vrèman ki, se lè sa m ka di kòmsi ou fonksyone an biznis, not really like self-employed. Ok, nou tande medam e mesye, nou tout ki la, m konnen la majorite nou menm ki la ki gen small business, n ap fonksyone an anplwaye, se sa? Self-employed. Bon, mwen, me, I am still in that stage, m p ap ba w manti. Bon, petèt se pa kòm toi, je n'ai pas. Bon, Non, men ekout, se pa yon pwoblèm, se jis ke se diferan staj ke w pase. And sa ki enpòtan se ke depi w konn sa. Because you don't know what you don't know. Ou konprann? So, mwen menm avan, pou mwen, kòmsi m te sou yon bon chemen. Then, lè kòmsi coach mwen vin ap fè yon assessment ansanm avè m, ap gade biznis, ap gade sa m fè, e li reyalize ke non sèlman mwen rantre kliyan an, then si rès ekip la bezwen yon bagay, Se pa ou pou pase. Se pa mwen pou yo pase, se mwen menm k ap kominike ak kliyan an, se kòmsi kounye a m vin tounen sa yo rele yon bottleneck. E vrèman vre avan, ekip la konn bezwen yon bagay, tankou li konn pran m 3 jou avan petèt m ka rele kliyan pou m mande l yon bagay. Ou konprann? So, kounye a, e kòmsi mwen ki vin pwoblèm nan la. Ou konprann? So, se pati sa m vin retire pou yon moun ki pou ede w manage So, se kòmsi tu as un employé ki fè sa. Kòmsi an di w gon yon asistan ki la pou rele moun yo pou fè sa, se job pa l. That's not your job anymore. Pou fè swivi avèk kliyan and everything. Account manager. And petèt, tank w ap gen plis kliyan tou, se tank w ap ajoute plis account manager tou. Sa se portfolio kliyantèl w ap monte. Wè, paske yo gen a di kòmsi, ok, chak 15 kliyan, petèt ou gen a ajoute yon account manager. Chak 20 kliyan, ou ajoute yon lòt account manager. That's good, that's good. Ou pa vin yon esklav de biznis la. Bon, e Clifford ap ba nou bon bèt wi la. Nou menm ki la k ap gade, nou menm ki branche, nou menm ki gen biznis la k ap tande, e ke nou, si nou ta bezwen yon personal coach, e pa coach pou fè spò non, mesye dam. Non, fò m di w sa. Ou se coach pou ede w devlope biznis ou, pou mete biznis ou kote l ta sipoze. Men avan tou sa, se yon travay pou fè sou tèt ou pou di, ok, dakò, ok, m gen tèl pwodui, m gen tèl sèvis, men ki kote m ta renmen. Mwen, fò m di nou sa, san djòlè, m ta renmen lwen anpil. I want Free Type Factory to be everywhere. Lè w antre nan Publix, w antre nan Walmart, kèlkeswa kote w antre pou wè Free Type Factory represent. Premye bagay la, se kwayans lan tou. Ou gen kwayans lan. I believe, I believe, I believe. Premye bagay se kwayans. Paske, bon m di w, wè si w pa gen kwayans lan, gon dènye eprèv w ap pase, w ap anvi give up, w ap vle kite sa. Monchè. Gon dènye lapli k ap tonbe, w ap di kèt, poukwa m ta soti la, m al mouye la pou, ou konprann, pou bagay sa. So, avan tou, se kwayans lan. And se sa m vin renmen nan challenge lan, ke m vin mete moun ladan l lan. Li pèmèt mwen filtre moun kòmsi ke m ka travay ansanm avè yo. Ki pozitif ou ki negatif? Moun, paske m gen moun met nan challenge lan, kòmsi yo, apre yon semèn yo give up. So, ou vin wè moun nan pa enterese, si l pa ka envesti ti tan pa l, si l pa ka envesti inèdtan, inèdtan edmi pa jou pou l aprann yon bagay kòmsi ki pral pèmèt biznis li avanse, then, mwen menm moun sa, si l vin ban m yon kòb kounye a pou m ede l, se yon frèt m pral mete nan kò m, paske moun sa pa, li p ap vle fè anyen, paske se yon moun ki pral vle pou fè tout bagay pou li, pou mete tout bagay sou yon plato pou li, ou konprann? And byen antandi, m gen bagay pa m, men ou menm ou gen bagay pa w tou pou fè. Ou konprann? Gen bagay se ou k pou ban mwen l. Gen bagay se ou k pou, ou konprann? Pa egzanp, si m mande w istwa w, si m mande w istwa w, fò w ka chita pou pran tan pou w ekri istwa a ban mwen. L ap tout nan monchè. E moi, je suis tel bagay, voice note. M fè tèl bagay, tèl bagay, tèl bagay. Mwen gen yon moun ki pral revize l, ki gen pral mete l o pwòp, men avan fò w ka chita pou ban mwen. Ou konprann? L ap voye voice note la ba w e di w konsa, ekri l. Challenge lan pèmèt mwen filtre moun ki sou sa yo, moun ki kwè yo, bon moun yo, bon kliyan yo, ou konprann, avèk moun petèt ki jis son ou antreprenè. Yo pa antreprenè non, yo ou antreprenè. Ban m poze w ti kesyon. Ban m di w yon ti pawòl. E èske se vrèman moun nan pa sou sa ou petèt se, paske ou konnen m panse ke pi gwo pwoblèm ke nou menm nou gen, se ke les gens ne disent pas la vérité aux gens. Ou konprann? Kankou, kòmsi nou tèlman ap eseye bwose moun nan konsa, pase la, vire la. Di ba, me, I'm straightforward. Sans vouloir manquer pèsòn respè, kòmsi I speak my mind. E m panse gen yon pakèt moun ki konn vle fè de bagay, men le fait que yo tèlman neglijan, yo soupolè, yo byen vag, yo toujou abitye konsa, pa gen moun ki janm di yo, listen, step up, e pa konsa pou aji. Èske ou pa panse kòmsi petèt ou menm, as a coach, sa fè pati de li tou. Byen ke ou di konsa pafwa moun nan kann believe, men petèt moun nan kann bezwen tande verite a. Paske pafwa moun nan, jan w di a, you don't know what you don't know. Pafwa moun nan kann pa pran konsyans de tèt li. Èske ou menm nan coaching part la, èske ou avan w, kòman di, laisser tomber l'éponge, comme on dit, èske ou pa ta gentan fè travay sa moun nan pou konnen vrèman, tu poses la question directement à la personne, qu'est-ce que tu veux faire, epi ou di moun egzakteman jan bagay la ye a. Alò, m pa fè l pèsonèlman, ban m di w, lè challenge la fèk kòmanse, an premye semèn nan se mindset. So premye semèn nan m toujou konekte avèk gwoup ki nan challenge lan, nan Zoom. Ou konprann? And depi premye jou lè yo fèk kòmanse an, m toujou di yo sa. Yo ka pral reyalize ke premye semèn challenge lan, li pral yon semèn k ap raz anpil. Paske se mindset. Paske petèt anpil fwa yo bezwen jump in nan bagay teknik yo, nan estrateji, etc. But mwen di yo sa. Moun ki pa renmen li. Mwen di yo ke premye semèn nan se mindset, pou mwen se semèn ki pi enpòtan, mindset la. Paske mindset is everything. So, kwayans lan se li menm. Depi ou pa gen kwayans lan, then, depi kòmsi nan tèt ou w ap doute. Alò, li nòmal pou w gon ti dout. Tout moun ka gon ti dout. Ou konprann? Men, sa w vle fè a, fò w kwè ladan l. Fò w kwè ladan l, se sa k pral pèmèt ou avanse. So, o depa, fòk moun nan gon minimòm. Paske la, li vin tounen yon bagay pèsonèl, moun nan vrèman poko konnen m, e m pa menm konn, m pa vrèman konnen anviwònman moun nan, m pa vrèman gen Ah, tu parles de personnes que tu n'as aucun rapport, men m ap pale de moun plus ou moins ki gen sèten rapò. Bon, wi, alò moun ki gen rapò avè m yo, se de twa grenn ke yo ye. Paske pa bliye, jan m di w nan direksyon ke m ap pran avèk sa, se de ads ke m ap run nan tout Etazini an, pou m jwenn des entrepreneurs ayisyen ki pou rantre nan challenge lan. So se de seri de moun ki pa konnen m ni an nwa ni an blan, mwen m pa konnen yo ni an nwa ni an blan. Ou konprann? E m gen anpil moun konsa k antre nan challenge lan. Ou konprann? So sa vle di ke m vin pa vrèman konnen reyalite moun nan, men sof bagay depi nan premye semèn nan, nan mindset la, e alò m prezante moun nan, ou konprann, de seri de bagay, paske an reyalite, gon pakèt moun, e w ap wè nan premye semèn nan, kòmsi k ap fè de testimonial, bagay, se de seri de moun ki te kòmanse a zewo. Ou konprann? Yo vrèman kòmanse a zewo, se pa de moun espesyal ke yo ye. Sa yo fè a, ou ka fè l tou. Se jis yon kesyon de kwayans epi de estrateji epi de disiplin. Ou t ap di kòmsi kesyon de moun vaille que vaille, etc. Well, nan biznis ou bezwen disiplin. Nan lavi ou bezwen disiplin. Paske mwen m ap di w, mwen menm k ap di w sa la, se paske I was a disaster before. Ou konprann? Nan le sans ke san disiplin, etc. And nothing was moving. Ou konprann? So, vrèman, ke se kòmsi vi pèsonèl ou oubyen biznis, ou bezwen disiplin. Period. Amen. And li vrèman enpòtan petèt pou li de liv vrèman fokis sou sa yo rele self development lan. Ou konprann? E m panse ke san disiplin nan, then nothing is gonna work. Non sèlman fò gen disiplin, epi fò fòme tèt nou. Paske nan anpil nan nou la chita monte sou Facebook la, fè zen, gade joure, gade betiz. Non, sa li menm. Gade buzz. Sa li menm, son bagay ki ekstrèmeman enpòtan. Ou wè mwen menm, anpil fwa, gen de lè, tankou si gon bagay ki pete la, tankou m wè l sou wout mwen pandan m ap scroll Instagram, m unfollow l. Ou konprann? Non, paske, ban m di w, entènèt la se yon bagay ki frajil. Li ka konsome w si w pa fè atansyon. Wi, li distrè w. Li ka distrè w, fò w fè trè atansyon ansanm avè l, paske ap toujou gon bagay chak jou. So, si w kòmanse pran pou distrè, se bagay sa yo k ap distrè w, then ou p ap janm reyalize anyen. Ou konprann? So, gen kouraj mwen, m gen yon pakèt paj ke m just unfollow l, jis pou m pa menm wè de seri de bagay, pou m pa gen tandans al gade pou wè. Al gade, al li, al aprann, ou konprann? Nothing personal, gon pakèt moun kòmsi ke. Nothing personal? Of course it's personal, pou sa, you don't have to apologize. Ba yo pa enterese w, yo pa enterese w. Yeah, gon pakèt moun ke m pa follow paske li mache pou yo sa fè an, petèt zen an, etc. Mache pou yo, men se pa sa ki nesesè vrèman pou vann. Paske mwen, m gen Se sa m panse. Non, m gen des entrepreneurs ke m ede k ap fè anpil lajan kounye a sou entènèt la. Dayè, anpil fwa moun pa menm konnen yo menm. Ou konprann? Yo itilize des strateji, yo fè sa pou yo fè. Yo fè ad yo, bagay sa. Yo fè ad yo, epi y ap vann, moun pa menm konn kiyès yo ye menm. Ou konprann? Nou tande? M gon kliyan k ap vann pou dè milyon de dola rad. Li fèk antre? Pa gen moun ki konnen. Non, li la depi kèk ane. Pa gen moun ki konn kiyès li ye. L ap fè advertising konsa? Li fè advertising, busy nan lòt level. Pa gen moun ki konnen. Actually, I think this is where I'm gonna need you for the art part. Kòmsi travay e for the art part, this is where I'm gonna need you because it seems that you know all the platform to put the ad. Parce que me, je suis restée directement sur Instagram and Facebook. Donc, je veux. That's a good start. That's a good start, honestly. That's a good start paske Mwen, pwoblèm mwen gen ansanm avè l, yo pa ban m target mwen bezwen an. Pa egzanp, quand je choisis les différentes zones, kòmsi yo ban m afè pa yo. Non, bòs ou mande a. Se ou k bòs lan, se ou k ap peye Facebook, yo pa ka ba ou bagay. Sérieux, mais quand je te dis, quand je choisis, par exemple, Louisiana, créole cuisine, pati pata, Haitian, konpa, jan w te di a, m mete des mots clés pou la, mwen mande moun k ap like, m di, ki moun sa yo ye la? Kòmsi ki n'a aucun menm rapò avèk sa m mande a. Rele Focus Media. Focus Media ap jere sa pou ou. Wè djòlè a. Rele Focus Media. Rele Focus Media. Yon bagay ki enpòtan, se m te di w sa, e ou t aprann sa nan challenge lan tou, anpil fwa, pa eseye di kijan m ka fè sa, men di ki moun ki ka ede m fè sa. Yeah, remember that. Trè enpòtan. Men pa bliye tou, ou menm, m pa ta di sa on live non, men m ap tou di w li kanmenm. Di l, di l. Ou menm lè ou mande, m ap, I get back to you later. M pa janm tande w for weeks. Eh, pale non. Non, sa se, non, tande. La ou te nan challenge lan, m te di w ke. Se aprè m ap pale w lè challenge lan fini. Nou pral rankontre nan gwoup la. Lè challenge lan fini, m ap pale. Ou konprann, m di w I'll get back to you. Epi nou rankontre nan gwoup la ansanm. Non, lè challenge lan fini, m ap pale w. Ebyen, pou ad la, ou mèt rele Focus Media. Rele Focus Media. Paske m bezwen moun ad sa yo, paske sitou kounye a la, kòmsi jan preparasyon n ap fè la, paske kounye a n ap monte pwodiksyon e espès, you know, like factory a, si m ka rele l konsa, pou nou ka pwodui and everything. Oh, nice. Félicitations. Oh, thank you, thank you. Epi, kounye a m ap bezwen, franchman, kounye a n ap fè anpil pou n mete yo la pou n ka ekoule. Sitou pou desanm nan la, nou vle, you know, antre an granmoun pou desanm nan. Donc, wow! Alors, Clifford, ça va? Anfòm. Pa de pressure? Anfòm. No pressure. Relax. Relax, relax. Very good show. It was a really good, you know, really good talk. Nou bò isi a konsa nou ye, nou pa twò kole monte, you know. Nou zuzu se vre, but nou zuzu e relax, you know. Nou zuzu e relax. Nou pale, nou bay blag kè n kontan and everything. E m panse ke se la meilleure façon pou aprann a konnen. Paske pafwa gen de moun k ap poze w kesyon, se kòmsi se entèwogatwa, prizon, imigrasyon ou ye. Kòmsi, tu vois. Donc c'est pas le cas. E m panse la meilleure chose, lè yon moun konfòtab, li ba w verite. E petèt paske w te konfòtab ki fè w ka ouvè w konsa pou eksplike nou moman difisil ke w te pase. Gen yon pakèt moun bò isi a ki toujou ap faking, ke kòm m ta ka di w, yo fèt tou bon. Yo fèt tou bon. Yo pa janm pase anyen ki difisil nan lavi yo, yo pa janm kriye yon jou, yo pa janm pèdi yon jou, yo pa janm raze yon jou. Fake! And m ap di w, e sensèman, anpil fwa se sa k fè moun pa konekte ansanm avè yo. Ou konprann? Paske moun pa renmen, moun toujou ap eseye fè atansyon a moun yo wè kòmsi ki parèt twò pafè. Wi, twò perfect. Ou konprann? And this is something that I learned too over the years. Ou konprann? Nan fòme tèt mwen. Paske fòk ou, bon, byen antandi, se kòmsi m te konn wont istwa m. But sa m vin aprann se ke istwa m ka That's your proud, actually. Enspire lòt moun. Enspire lòt moun. Petèt gon moun ki gen dwa pase yon moman difisil tou. Epi, jan temwanyaj mwen an, story m nan ke m pataje avè l lan vin fè l wè ke se yon moman ke l ap pase. Paske moman difisil, hard time se pa yon moun ke l ye. Ou konprann? Se yon event ke l ye. Yon event, gon lè l kòmanse, gon lè l fini. Ou konprann? So, sa vle di, m vin konekte a plis moun lè m vin ap plis pataje istwa m. Menm nan, pou m al pi lwen avè w, menm nan business call center m nan, m te konn ap pwomote l tankou, kòman m ta di sa, tankou m ta di w, a big corporation, pa gen moun ki konnen who's behind it. Men lè m vin parèt my face and then I share my story, people know the struggle that I went through. Tankou moun yo vin konekte ansanm avè m, tankou se yon zanmi ki ap rele, tankou se, ou konprann, lè moun yo rele m nan telefòn, "Hey Cliff, what's going on, bagay, you know, I saw the webinar, bagay," epi kòmsi moun nan vrèman vin gon koneksyon otantik ansanm avè w. Se paske m pa just rete parèt tankou, you know, the perfect person online, ou konprann, so se Everything neat, clean. So, okontrè, moun ki pa leverage story yo, se yon gwo erè ke y ap fè. Paske story ou ka ede w pwomote biznis ou, li ka ede w konekte avèk plis moun. Because moun renmen achte nan men moun, yo pa renmen achte tankou, yo pa renmen. Yo pa achte pwodui a, yo idantifye avè w epi achte nan men w. Yeah. People, moun fè biznis avèk moun yo, swa yo konnen w, yo renmen w, oubyen yo kwè w. Konprann? So, pataje istwa w ap pèmèt ou moun nan vin gen yonn nan bagay sa yo kanmenm. Lè swa l vin santi l konnen w, oubyen l vin santi. Ou konprann? Se menm jan avèk de moun tankou business partner m, Caroline Fanfan. Li se yon moun ki master sa. Oh, you guys business partners in Focus Media? No, the call center. Work home, ok, dakò. She is the actual CEO of the business. Madam CEO? She's the CEO. So she knows, she master kesyon de koneksyon avèk moun nan. And se yon moun, kòmsi m ta di w, m konn travay pou li as Focus Media, m pa janm wè sa nan vi m. Tankou kliyantèl li just Really love her. Non, you can see, je te dis, moi-même, je crois beaucoup dans l'énergie que transmet une personne. Quand tu la regardes, menm si se nan videyo li yo, just the way she talk, the way she move, kòmsi you can tell around her, aura li, kòmsi se yon moun ki pozitif, se yon moun ki pure, se yon moun ki clean. I guess that attract people. Yeah. So last year we did some ads for tax season because she's a tax consultant. Then we grew a lot. So, tèlman sa ke ane sa, pa pral vrèman focus sou marketing, li pral plis focus sou service à la clientèle. Wi, pou l ogmante, paske kounye a database kliyan monte. Database kliyan monte anpil. E ane pase, te vin gen ti difikilte pou moun yo te jwenn sèvis, alò nouvo moun yo sitou. So at some point, nou te menm oblije turn off ad lan. Wow. Ou konprann? So lè yon biznis gen pwoblèm sa. Paske sa ki vin pase, se ke se li menm pèsonèlman ki fè tout taks yo, like, personally. Konprann? So nou te vin oblije turn off the ads, paske li te vin ap debòde, paske nouvo moun yo te bezwen pou yo gon free consultation, e tandis ke lè l nan mitan tax season nan vrèman, li pa t kapab, paske li kòmsi, calendar l book de kòmsi 7 heures du matin jiska nenpòt 11 heures du soir. Oh, don't work too much, my love. Then se kòmsi, non, bagay sa, m di w se yon bagay anraje, paske ane dènyè, mwen viv li menm, mwen viv li chak jou, because I was in the office every single day. Ou konprann, kòmsi du jamais vu, kòmsi she works really hard. Se sa k fè yon moun te pa wè l la, epi ou konprann ou pral rayi l, ou pral sesi, ou pral sela, paske li menm tou li gen story pa l tou. I know. I hope to have her on the show one day. Yeah, I'm sure she'll be very happy. Yeah, I would love to have her, paske m pa fè jalouzi non, mesye, men m toujou plis bay medam yo plis posibilite, paske m toujou di konsa, li pi difisil pou yo pa kite yo pase fasilman. You can run my ad because I wanna get that thing over my head. I'm done. You do it. Oh, Sandy is connected. Sandy. Hi, Sandy. Sandy G. Sandy se yon entrepreneur. E li menm tou l gon bèl story, li te nan challenge lan. M ap travay avè l kounya la. E nou pral lanse kanpay pa l lan la. Où est-ce qu'elle est? So li menm, elle est, m kwè li Florida la kounya, men li te Californie. Li apèn move back Florida. Oh, welcome, welcome. So, sa ki pase li menm tou, li te gen yon ti pwoblèm po, eczema, et cetera. So, lè l vin move Californie, ou konnen gen dife, chalè, et cetera, li vin fè l, li vin pire. So, sa li vin kòmanse fè, li vin kòmanse ap melanje de lwil natirèl, e lalwa, bagay sa yo, so li vin fè de pwodui. Wow. Epi ki vin ba l yon gwo souf, paske eczema pa vrèman gen tretman, men gen bagay ki ba w souf. Donk, se pou eczema sèlman ou li fè pou lòt pwoblèm, bagay tou, tankou akne, bagay sa yo? M panse l fè tout bagay sa yo. M pa fin twò konnen, e non, men m konnen, e pou gen bèl po. Men mwen menm m itilize yo, paske li fè, li fè, I want, piske depi lè m vin bò isi a la, I don't know what happened, m gon pakèt bouton, e mwen m pa t janm gen bagay sa yo lontan. M sonje jan ti vizaj mwen te. Amerika gen stress tou, fè atansyon. Men, I'm not really stressed. Amerika gen, ou gen dwa strese san w pa konnen. Oh, m t ap konnen. W ap konnen? Se, m t ap konnen, trust me. So, imajine w wè li jwenn de solisyon ki ba l on soulajman, epi sa vin tounen yon biznis. Ou konprann? Ay, di sa k fè po klere konsa. Epi wòlò ye. Se wè di konsa w fèt. Men janm bon. Ah, ebyen, se DJ Q Naturel k ap jere m. So she has natural soap, which, you know, I love them paske savon yo pa gen bagay, bann pwodui chimik ke w jwenn nan lòt savon yo. Paske se li menm menm lakay li ki fè yo, se li menm ki melanje de bagay natirèl pou l fè savon yo. Gigi, Sandy, inbox, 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 please, because I want, I need. You see my face? Okontrè, si w pran moun virtuel, one day have her in the show, you know, she'll be more than happy. Oh, I do have virtual, you know that. Ou konnen, ou menm jan m te pran Nadège, ou sonje? Oh yeah, that's true. Nadège New York, vrèman, wè, wè. M te pran li nan show a. Non, Nadège, she's So yeah, and se sa, se la li enpòtan, tankou, ou gen dwa gon pwoblèm la, epi ou jwenn yon solisyon pou li. Gon milyon moun ki gen menm pwoblèm nan, epi ki pare pou y achte solisyon an nan men w. Ou konprann? Paske se sa k yon biznis, yon biznis se repons a yon pwoblèm. Wi, djòb yon antreprenè se pou pote solisyon a yon pwoblèm. Egzakteman. So, ou gen dwa gen yon pwoblèm la, epi ou jwenn yon solisyon pou li, epi gen anpil moun ki pa bezwen al pran 6 mwa oubyen al pran 1 an pou y al jwenn yon solisyon, paske se tan sa l te pran w, epi kounye a fòmil sa ou just vann li. Ou pataje li. Men se sa wi, pataje antre la. Paske lè w kenbe l nan men w pou kont ou a la, kòmsi, oh, j'ai ma recette spéciale pour ma peau, je partage pas. Sa k pase? Ok, kreyasyon just rete la. Ou pa sonje lontan, les recettes de famille, oh la li, et ma grand-mère a un livre de cuisine, c'est secret de famille. Seriously, dude. Imajine w konbyen kòb ou te ka fè bagay sa jodi a la. Recette de famille. Mwen m te renmen manman m li menm. Manman m te konplètman diferan nan sans sa. E m sonje m te konn ap di konsa manmi, m di, oh Jezi, m pa ka ak bagay pile epis sa. Paske tu sais, she was doing, li te konn restoran, li te konn fè bagay catering. Epi m di, ah, e vre, oh, si te ka di m, si m te ka jwenn yon jan pou m te jwenn epis, you know, ki tou prepare. And then I'm like, ou pa m konnen yon jou m a fè l pou ou. And I guess every time I'm working on this, it's my mom who's in my head. Paske m ap di konsa ke kijan nou te ka simplifier la cuisine haïtienne le plus que possible. E m p ap ba w manti, j'ai une, kòmsi yon lis gam ki pral sòti toujou ke m ap travay. Chak jou m ap eseye de nouvelles recettes, yo, tankou yon bagay akra m ap goumen avè l la, m poko jwenn li jan m bezwen an. Wi, marinad la bon. Marinad la bon, wi. Wi, marinad la pafè. Marinad la bon, marinad la bon. M poko ka jwenn akra. M toujou chak lè m di non, sa pa bon, sa pa bon, fò m achte. Kounye a m ap chache diferan tip de taro pou m ka jwenn, pou m jwenn menm teksti lè w graje a kan ou blende l la, pou m jwenn menm nan pou m fè akra. Moun nan just mete dlo ladan epi fri l baton. Fri l, yeah. Exactement. Wi, wè, tankou ou menm, se ou wè pwoblèm nan epi ou pote yon solisyon pou li. Ah, mwen, m pa renmen fè tan nan manje. Yeah, moun nan pa bezwen nan pèdi tan, moun nan pa bezwen nan. Fò m fè manje m rapid, kankou sa. Maten an m di m anvi manje yon kalalou, m pa konn poukisa piti m anvi manje kalalou, bagay, m di kèt. Manje sa te bèl wi, m te wè foto a. Ah, an inèdtan m fè l. Wow. Ou wè lè m mete, lè m mete pòs la. M panse menm m panse ou ta pral m ta pral vin jwenn yon sipriz la. M panse sa m te panse. M panse se pou guest show a ou fè manje sa. Bon, isa gen kwizin. Men ou son moun kèt kòmsi m wè ke ou gen sa yo rele self love la paske manje a dekore tankou son bagay restoran. Ah, men konsa m manje mwen menm. Ou konprann? Bagay la byen dekore. Moi, je mange d'abord avec les yeux. Ensuite, je mange avec la bouche. Sérieux, m pa dakò. Menm si w vle moun vle mouri sou kont ou. Pou m manje, voye diri a, vide pwa a sou li. E pa pou manje. M pa manje l. Sa e la. Ki bout ki pou bay la? Flanke li. Vide pwa a, vide whatever sa, met sou li. E pa pou mwen. Men sa vle di ou pa nan chen janbe a la, non? Non, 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 chéri. Ou pa nan bwè ji sitwon nan goblè aliminyòm nan, non? Non, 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 Anba tonèl la. Fò manje m, fò manje m byen ranje. Nan sans sa m trè, non, zuzu m nan rive lwen nan sans sa, wè. Fò manje a, comme si je mange d'abord avec les yeux. Comme non seulement, comme je mange avec mon odorat. Wi, ti pa fè manje m renmen pou odè a, pou m santi bon. Ensuite, maintenant, quand je regarde le plat, m gentan grangou byen avan. Ou konprann? Ensuite, lè m goute, se sa nèt. E m panse ke se pi, anpil moun toujou panse kòmsi une femme, quand tu es élégante, ou ceci ou cela, ou se yon femme d'affaires, un homme d'affaires. Se nan menm sans sa m ap fè liv la, e ke ou pa, kòmsi kwizin nan pa pou ou. Yo mete nan tèt ou kwizin nan se pou moun a tèt mare a, se moun vye rad sou li a, vye moumou sou li a, se pou moun sa yo kwizin nan ye. Oh non, se pou gason ki gen gwo vant yo, I'm sorry, anyone, e pou tèl bagay. Se pa vre. E gen de moun ki pran yon jounen wi pou fè yon manje. Yon jounen wi. Poukisa pran tout tan sa? Mwen, vrèman, an 45 minit m fè manje. Dayè, m fè diri m nan, m pa mete dlo bouyi, se fri m fri diri a. Pa p vide dlo fèmen, kontwole. Yon lòt bagay ayisyen pa konn fè, mezi. Men diri a, yo gen boutèy dlo a. Yo vin yon pati. Yo vin, oh, ouh, li gentan pat, li gentan. Yo pa gen resèt. Yo pa gen mezi, yo pa konn sa menm. Donk, moi, je fais avec mesure. Tankou w wè restoran, lè m vann yo gwo boutèy yo, m fè yo kado, kòmsi yon bagay mezirèt yo ki gen 1 cup, demi cup, pou make sure lè y ap fè manje pou konnen si w mete yon gwo mamit diri, men ki kantite pou mete pou konnen dezyèm fwa pou mete menm nan, pou pa yon bòlèt, jodi a manje a gon gou, demen maten l gon lòt gou, aprè demen l gon lòt gou, se pa nòmal. Donk, m Frita Factory, m di nou, medam e mesye, nou vini avèk solisyon. An 45 minit, mwen manje. M pa, malerezman m pa ka montre nou foto. Ou genlè pral dèyè foto a pou montre foto manje a. M pa ka montre nou foto, men m te m te fè yon bon kalalou, epi m mete kalalou, m mete epina, m mete tomat, m mete zonyon, epi mwen mete les petites pommes de terre, baby potatoes. Wi. Non, li te parèt bèl. That was it good, it was good too. Djòlè! Fritay Factory represent, bon bagay, gade Bon, m kwè nan ou paske avèk epis yo, sa vle di ke se. Nyam, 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 byen manje, ak tout dan m deyò. On lè m a envite w vin manje, w a goute. M a envite w a madanm ou vin manje. What's the plan with Fritay Factory? The plan with Fritay Factory, like I said right now, nous sommes en train de travailler pour ouvrir notre factory, actually, de production, espas la, kote n ap gen packaging machine yo and everything, bagay pou nou fè sa. E dezyèmman, m fèk an poupale avèk yon moun la ki gen yon pakèt ki gen 14 7-Eleven. E ke m nan poupale avè l pou m ka mete yo anndan 7-Eleven nan. Epi still go, epi mete nan diferan store, Asian store, epi, you know, target Publix, target Bravo, target Presidente, target tout moun. Men sanble ou konn fè manje tou. So se Kòman fè manje a? So ou pa gon plan petèt pwojè restoran. Bon, lide avèk gou a vrèman tankou avèk epis yo. Bon, lide avan vrèman fò m di w sa, lide ki te dèyè Fritay Factory se pou n te fè yon fast food ayisyen. Like the first one with a drive-thru and everything. Men kounye a nou deside, kòmsi mwen, e pa entèvyou a vire la. M pa konprann. Non, n ap aprann youn de lòt. Epi kounye a la, se te sa lide pou m te fè yon fast food. Men, kan j'ai commencé à vendre les franchises, moun yo di, bon, tu n'as pas encore le fast food, epi tu veux vendre la franchise. M di, ok, kounye a, m t ap chache lokal pou m te mete l. Men apre sa, Corona. Men ou te kòmanse fè yon bagay konsa an Ayiti. Bon, m te ouvè youn menm Ayiti. Wi. Men ou konnen peyi a chak jou fèmen, yon jou ouvè, yon jou fèmen. Donk finalman m di m bay vag paske pafwa ou konn renmen yon peyi, peyi a pa renmen w e se sa m estime Ayiti. M renmen Ayiti, men Ayiti pa renmen m. Bon, m pa okipe li, m pa fè kòlè avè l ankò. Kounye a m di, ban m kòmanse, lè m te gen deside pou m mete restoran epi kowona vin vini bagay sa. M di, you know what, let me start selling the name first, the Fritay Factory, because the name is really catchy. Chak lè yon moun tande di fritay Factory, oh, manti. Kòmsi, the name is catchy, people love it, they ap poze m kesyon sou li. M di, let me sell the name for now, avèk epis yo. I'm gonna be all over lakay tout moun, paske e pa tout moun ki renmen manje nan restoran. Byen ke m ap toujou itilize epis sa yo pou m fè manje nan restoran, nan fast food la, men moun yo gen renmen manje lakay yo tou. Donk, m di, bon, m kòmanse avèk sa pou m touche le plus d'Haïtiens possible, paske nou gen 1 800 000 Ayisyen isit Ozetazini. Ann eseye touche le plus d'Haïtiens possible, mete l nan tout magazen, nan tout bagay food store yo, epi answit, à l'avenir, n ap ouvè restoran, epi n ap gen des franchises nan diferan vil. That's the plan. That's good. And I'm gonna make it. That's good. Oh yeah, of course. Depi w vle, bon, jan w di an tou, if you can imagine it, I can create it. You can create it. Yeah, I can. Oh, yeah, I will. Oh, imagine toi, pou jan m te kon, papa, si w konn konbyen moun ki pa t kwè nan bagay sa? Epi, sa w ap di la? Si w konn konbyen moun ki pa t kwè nan ide sa? Tout moun ap, sa w pa fè yon lòt bagay pito? Bon, sa w pa chache yon djòb pito? Wow. Men mwen m ayisyen, sa w pa chache yon djòb ou fè? Pou vin Etazini la ou chita nan vann epis. Sa w pa chache yon djòb ou fè? Men ayisyen an tande. C'est sûr que j'ai différentes sources of income paske m pa konte sèlman sou Fritay Factory, paske ou konnen m gen Osmo Order, m gen lòt bagay ankò. Men se jan moun nan te la kòmsi sa m ap fè a la kòmsi sa pa anyen. Gon moun ki di bon, tann mwen. Kisa w te etidye ankò? M di poukisa? Non, m mande w sa w te etidye. Moun nan, m di ou vle m voye CV a pou ou, m ap voye l wi, manmay. Li di men pitit ou ka jwenn nenpòt djòb nan nenpòt corporate America. Ou sa w pa pral pran klas bò isi a ou etidye paralegal ou nursing ou things like, which is I don't have no problem guys avèk moun ki etidye nurse, ki etidye bagay sa yo. Wi, men si se pa chemen w, Paske si se sa w renmen fè. Mwen menm m pa wè san, m pa ka wè malad. E pa paske kòmsi m just, I guess maybe I'm too sensitive, I can't deal with that. Sa vle di sa vrèman se pa domèn mwen. Mesye a di m sa ke m pa al aprann sa, m a fè lajan, epi kounye a la, w konprann, m a monte. Se konsa yo wè l. Men, m pa okipe yo, yo te la, yo soti la. M fokis sou sa m gen m ap fè a la, menm jan a Focus Media. E n ap fè Fritay Factory rive kote pou l rive. E nou tout ki la a, guys, nou gen pou n wè. N a sonje m te di nou sa. Clifford, oh my gosh, on est arrivé presque à la fin de l'émission là. Oh non, à la fin, pas presque, à la fin, à la fin de l'émission, il est presque 5 heures. Dènye konsèy ke ou ta bay on moun k ap tande w la, on entrepreneur ki ta renmen pran kontak ansanm avè w and everything, ki dènye konsèy ke ou ta bay? Bon, dènye konsèy, pou avan tou, fokis sou devlope tèt ou. Fokis sou fòme tèt ou. Paske entènèt lan, nou gen aksè a entènèt kounye a, entènèt gen anpil, anpil, anpil enfòmasyon. E gen anpil kou. Gen de seri de ti kou, pa egzanp sou Udemy, k ap koute w 10 dola, men ki gen anpil enfòmasyon ladan yo. Ou konprann? Fokis, paske entènèt lan tou, li ka distrè w. Paske chak jou gon zen. Egzakteman. So, retire kò w nan pati sa yo, fokis sou tèt ou. Ok? Kwè nan sa w vle fè a. Mete, aplike disiplin, an dotre tèm, self development, devlope tèt ou chak jou. Kòmsi, menm lè se pa yon gwo bagay, men chak jou fè yon ti bagay k ap mete w pi prè de sa w vle reyalize a. Menm lè se yon phone call li ye. Fè li, paske si l te enpòtan pou w te lanse biznis ou an, chak jou fè yon ti bagay piti. Chak jou, chak maten, pran nòt, planifye jounen w, men kisa m ka fè jodi an la, 3, yon bagay oubyen 3 bagay si m fè yo jodi an m ap santi ke jounen m akonpli. Trè enpòtan. Egzèsis sa a, tankou lontan m te konn ap kòmsi ridikilize l, men lè m fè l, li vrèman fè yon gwo chanjman. Chak maten, kòmsi pou biznis mwen, m di ki 3 bagay m sipoze fè la ki vrèman high priority, si m fè 3 bagay sa yo, m ap santi ke jounen m akonpli. M ka fè lòt bagay tou wi, men 3 bagay ki pi enpòtan. Konprann? So, se konsèy sa yo m vrèman genyen. E yonn nan pi gwo bagay jan m di w lan, m santi ki vrèman e fè yon gwo chanjman nan lavi m, se disiplin. Ou konprann? Paske lè tankou w pa gen disiplin, li detwi w. Ou gen dwa gen 1 milyon dola nan men w, epi li pase rapid. Paske ou pa gen disiplin, tout sa w ap fè an reta, tout, ou pa konn nan vrèman nan ki bagay ki fè sans pou depanse lajan, ou konprann? So, yon jèn vrèman, sitou ki kòmsi ki pi jèn pase m, disiplin se yon bagay ki vrèman enpòtan nan tout sa w ap fè. And e moun ki pran kontak ansanm avè m, ke m wè kòmsi ki konn bezwen ti èd nan mindset lan, yonn nan premye liv ke m toujou rekòmande yo li, se yon liv ki rele No Excuses by Brian Tracy. Ou konprann? Se yonn nan premye liv ke m te li back in 2015. Se lè sa m ka di ke m vrèman te kòmanse plizoumwen li. I wish I did earlier, but that's when I started That was the 5 proper years ago. time, trust me. You were ready for that nan moman. So that was the very first book that I read, No Excuses by Brian Tracy, and I still follow him up till today. And you know, he has a lot of other great books, but that's a good start because he talks about discipline in different areas of our life, family, business, at the workplace, ou konprann, etc. Ou konprann? So pa kite moun, pa pran nan hype entrepreneurship lan tou. Si w gon job, se pa kesyon de kòmsi kou al kite l pou vin entrepreneur, non. Give yourself time, ou konprann? But, so bagay m ap di w se ke ou gen anpil tan nan men w. After 5, you do have a lot of time. After 5, work on your own dream. Lè lè a vin rive, w ap wè l tou natirèlman. Paske w ap wè w vin tèlman busy, ou prèske ou prèske pa gen tan pou travay, epi w ap reyalize ke your income also, ou konprann? W ap wè ke when it's time for you to make that transition. Ou konprann? So pa rantre nan hype entrepreneurship, ou kouri al kite travay ou, ou pral di w al entrepreneur, because it's not easy. Ou konprann? It's not easy. E kèlkeswa level ou ladan l lan, there's a lot of challenge ahead. Tankou mwen menm kote m vle ale an, mwen anpil challenge ke I'm facing. Kote m ye konnya, back then, li te vrèman challenging pou mwen. So, it's always gonna be challenging. Li p ap janm vrèman fasil. Ou konprann? Paske chak etap vin ak pwoblèm pa yo. Ou konprann? Chak etap vin ak pwoblèm pa yo. Chak bagay vin ak pwoblèm pa yo. Ou konprann? So, e pa panse ke li janm fasil pou pèsonn. So, that's about it. Ou konprann? That's about it. Discipline, self-development, e stay away from distractions. Stay away from the internet distraction. Tande, medam e mesye, disiplin, self-development, sa vle di mwen li, sispann fè buzz, sispann gade zen, sispann fè jouda, konprann? Focus sou tèt nou, etidye. Bon, men, m sonje pandan the, how you call it? The coronavirus quarantine, se lè sa m li plis liv ki egziste. Serye, m panse m li plis ki egziste pandan epòk sa. Lè sa m toujou di yon moun, fòme tèt ou, fòmasyon, non sèlman fòme tèt ou, enfòme tèt ou. Mwen sa m apri la, non. Bagay nou t ap pale talè a, menm mwen gon restoran la k vin fè yon pwomosyon anba la. Chaje wi k ap monte Sunlight. Sample us before you buy. Ok. Fri legim, fri bouyon, fri tchaka. Y ap ba nou. Eben, kounye a, men y ap fè menm jan, paske nou t ap pale de sample, free sample. So kounye a yo fri fri manje. Ban m di w, moun sa k ekri sa, ou te ka just ekri mesye, ekri, ban m nimewo telefòn ou pou m mete anba live la, ok, ban m mete non w, Clifford Dessable. E si nou bezwen kontakte li pou nou fè vrèman the real advertising, e pa sa w ap fè la, anba bagay la. C'est quoi le numéro? 305 305 305 290 305. 290. 290. 4000. Oh, lajan. Lajan, lajan. Mesdames et messieurs, mwen mete nimewo telefòn Clifford anba live la, guys. So, nou ka kontakte li, nou ka ekri li sou Facebook e ke nou, si nou ta bezwen fè pati de coaching class li a, pou ta renmen ke l eksplike nou, l ede nou, kijan pou nou jere biznis, kijan pou nou fè mieux. Il est là, il est disponible and everything. So, Clifford, nou di w mèsi anpil paske w te aksepte envitasyon nou. Mwen gen kado, Clifford pot kado, Tonton Noël pot kado. My pleasure. Mèsi pou envitasyon an. Se te yon reyèl plezi pou m te la sou platfòm ou an. Paske m konnen ke m wè travay la depi kèk tan. E m wè anpil moun ap swiv. Felisitasyon. M di w m mete l sou pwofil mwen an, epi gon zanmi m ki an Ayiti. Li di, oh wi, I love her, she's always happy. So, wow. Bon, at least, m toujou di sa, mwen, tu sais quoi, moi, je vise la qualité, pas la quantité. Anpil moun toujou panse pafwa fòk gen milyon followers, as you said, kòmsi pou gen rezilta, e poutan sa depan de ki kalite moun gen, lè w blende yo pa ba w 10 moun serye. Mwen menm, m konnen ti fanatik pa m yo. You know your dream customers. Oh yes, I love them. Ki kèlkeswa kantite an, m konnen se bon bagay, moun konprann, moun swa, moun swa, c'est de la bonne soie, ki konn sa yo vle, ki konn gou bouch yo, epi ki enterese a biznis, epi pifò ladan yo se antreprenè yo ye tou, and everything. Donk, that's all matter for me. I'm good. M pa bezwen plis ke sa. Konprann? Gen yon rezo gen bò kote w, depi ou byen ankadre tout kote, ou pa bezwen plis ke sa. You good. Yeah, that's true. Antouka, voilà, mesdames et messieurs, c'était Clifford Dessap. I'm sorry you're leaving. I'm gonna miss you right away. Non, m ta rete plis, m ap tounen. M ap tounen. E lè tou y ap tounen. W ap retounen. Wi. Antouka, m di nou mèsi bokou paske nou te branche emisyon. Pa bliye, mesdames et messieurs, pou moun ki ta renmen, m di nou sa, Black Friday, guys, y ap ba nou piyay. Free sample, nou ka monte sou freetypefactory.com, sou website la m genyen. Sou, nou gen funnel la tou nou genyen. Let me put the website here. Mwen menm m gen dwa pote poste bagay anba paj mwen. Ok? Wi, se bon. Donk, monte sou website la, guys, n ap jwenn enfòmasyon e ke nou bezwen konnen pou epis yo. Epi n ap ka pran pa nou an gratis ti cheri. La seule chose, n ap peye 6,99$ pou shipping. M pa konn ki kote nou ye nan Etazini an, mesdames et messieurs, l ap yon jan bagay pou mwen. Donk, voilà, as you can see, this is the instant marinade. Ah, pale de marinad la non, Clifford. Oh, bon bagay. Bon bagay. Epis lan tou la, se jis ajoute dlo, epi baton. Baton chokola. Epi baton. Bon bagay, bon bagay. This is for the people who love crispy seasoning, sa nou rele pika poyo a. Donk sa, se li menm pou nou pase ni pou nou fri vyann nou et autres. Men mwen konn sa m konn fè, mwen menm m konn pran de vegetable m fri avè l, kòmsi it's good. So, this is the Caribbean spice pou moun ki pa twò renmen piman, paske sa pa twò pike, men yon ti piman ladan. Pou Caribbean spice, pou ka fè manje. Et this is the bomb, mesdames et messieurs, Haitian epis natif natal lakay nou, nou pa nan bezwen blende epis ankò. Fritay Factory vini avèk solisyon pou nou ki se yon epis instant ke nou ka itilize pou nou fè manje san pwoblèm. Espesyalman pou Thanksgiving nan la, pitit pran free sample sa, eseye l nan turkey a la, sa se yon lòt turkey n ap gen, yon turkey ti kidik, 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 sou talon kikit ke n ap gen pou nou ka benyen manje pou Thanksgiving nan, mesdames et messieurs. Jan mwen di nou an, monte sou website la, fritayfactory.com, epi n ap jwenn tout sample yo, nou ka chwazi sa nou vle for free, just peye shipping. Epi pou moun k ap gade emisyon an la, mwen di nou mèsi paske nou te branche, pa bliye pataje emisyon an aprè lè show a vini, paske gen yon pakèt moun, menm si yo pa t gentan gade l, yo ka regade li aprè. M di nou mèsi bokou, je vous aime. Et merci à tous mes sponsors. Yo va pase videyo la, fon ti tan, gade sponsor, epi si nou bezwen, kontakte yo. Love you guys. See you Thursday. Bye.